Reyinyon an anglè se meeting, meeting. Men mo sa egziste an anglè tou. Meeting se yon rankont ant plizyè moun pou diskite oubyen pran desizyon sou yon bagay ki enpòtan. For example, I have a business meeting tomorrow. I have a business meeting tomorrow. Let's set up a meeting to make a final decision. Let's set up a meeting to make a final decision. Now, reunion, reunion, reunion. Reunion se toujou rankont. Men li pa gen rapò avèk biznis oubyen ijans. Se yon rankont ant plizyè moun ki gen lontan yo pa wè lòt. Li kapab ant ansyen kamarad ou, fanmi, zanmi. For example, I'm going to a high school reunion next week. I'm going to a high school reunion next week. We've postponed our college reunion. We've postponed our college reunion. Guys, fanmi m ap rankontre pou yo pran yon desizyon enpòtan. Which one should it be? Family reunion or family meeting? Kite repons lan nan yon kòmantè.